Ok. Fanmi m yo, kòman nou ye? M salye nou nan non Jezi, se zanmi pa w, frè Mackenzie. E mwen, jodi a, pote yon nouvèl videyo pou ou. Paske gen anpil nan nou, dèfwa, ki konn ap poze m kesyon, dèfwa nou konn ap mande m nan, tankou jan nou wè nan ti videyo sa a, nou wè jan m kòmanse a. Ok, gen anpil nan nou konn ap mande m e pou m fè nou jwenn ti loop sa yo ke m kòmanse e sou laptop la, nou mande m pou m fè nou jwenn yo. M ap prepare yon package kote ke m ap mete tout pou nou disponib, kote ke n ap ka jwenn yo. Men pou le moman, m pral montre nou kòman mwen menm mwen kreye yo pou mwen kapab itilize lè dimanch maten. Ok? Genyen ki gen loops, gen click track. Ok? Sa yo m itilize a yo se loops. Click track yo, yo menm, yo diferan de loops yo. Ok? Click track la li menm, gen fwa ou gen dwa tande se just yon metronòm k ap fè teng, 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 sa se yon click track, oubyen, ou konprann? E sa se click track, but e sa m itilize yo se loops, ki yo menm ki gen plizyè enstriman ladan yo, tanbou, shaker, ou konprann? Se ti bagay sa yo, tout sa yo antre pou lè konsa, sa pa rele click track, sa li menm li rele loops, ok? Sa yo se loop ke yo ye, se li menm de m itilize lè dimanch maten. Kounye a la, ki pwosesis m anplwaye pou m itilize sa yo? Lè ke dirijan an oubyen dirijant lan ba w lis chan yo l ap chante pou dimanch lan, kounye a ou menm antanke mizisyen ou sipoze gentan konnen nan ki jan l ap chante li, ou konprann? E nan ki ritm l ap pran l, èske se slow, èske se reggae, konpa, etc. Nan ki ritm l ap pran l, pou lè konsa ou menm pou kapab gentan e konnen nan ki jan w pral fè loop sa, ki jan w pral kreye loop sa. E lòt bagay ki enpòtan tou, ou sipoze konnen e a ki mezi, sou ki mezi chan sa li menm li jwe. Ki vrèman, vrèman enpòtan, fò w konn mezi chan an pou konnen e ki jan pou kapab kreye loops la. Ou konprann? Si w pa ka konn mezi chan an, l ap difisil pou kapab kreye loops la. Ou sipoze konn nan ki ritm moun nan ap chante chan an, e dezyèmman, fò w konnen e ki mezi, sou ki mezi chan sa a chante. Lè nou pale de mezi, ou menm ki nan mizik, ou sipoze konnen si se yon mizik a 3, 4 tan, si se yon mizik a 2 tan, si se yon mizik a 4, 4, ou konprann? Si se yon mizik a 6, 8, ou konprann tout sa yo, ou sipoze konnen yo, ou sipoze gentan kapab konnen davans. Konsa w ap kapab byen kreye loop pou chan sa. Alò, mwen menm nan chan m genyen pou dimanch, si Dye ve ke dirijan an gentan ban mwen, n ap jis pran egzanp nan premye chan ke l voye a ki se À qu'il est beau de voir des frères. Men kounye a la, se jis e ritm chan an. M gentan konnen li pa pral chante l cho, men chan sa, li pa pral chante twò dousman tou. So, se À qu'il est beau de voir des frères. Ok, so m gentan wè se nan stil konsa e chan an pral chante, paske lòt chan ki vini aprè l la, se Qu'il fait bon à ton service, ki pa prale ni twò cho, ni twò slow tou, konprann? So, l ap ka tou antre. Qu'il fait bon à ton service. Ok? Nou wè li? So, m gentan wè de chan sa yo pral ka antre, kòm m pa pral twò vit, e sa se a 4 tan yo ye, se yon mezi 4 4 yo ye. Konbyen mezi li ye, kounye a m pral prepare m. Kounye a mwen menm lè m ap fè yo, mwen itilize Logic Pro. Ok, nou wè m gentan gen Logic Pro a ouvè la. Ok, kounye a m pral moutre nou kisa ke mwen itilize, ki se yon plugin ke m te jwenn gratis. Ou konprann? M jwenn plugin sa gratis, e se li menm mwen pral itilize pou m kreye click track sa. Pou ou menm k ap eseye sou Logic menm jan avèk mwen, men kote w ale, ok? Ou vini, lè w ap kreye yon, w ap ajoute yon nouvèl, yon lòt track. Epi nan software instrument lan, kòm se yon MIDI ke l ye, la mwen menm m pral chèche plugin pa m nan. Ou konprann? M pral chèche plugin pa m nan ki se Gospel Producers. Se nèg, se misye ki kreye plugin sa yo, misye rele John Mike. Se menm nèg ki kreye MK Sensation nan, si ou menm ou konn wè, m konn pale de MK Sensation, se menm misye ki kreye plugin sa. Ok, so, Gospel Producer, John Mike. So, ou ka al sou website Gospel Producers, w ap jwenn plugin sa, ou menm ki ta vle genyen l, li gratis, ou pa bezwen peye pou li. Ou konprann? So, men, Se li menm ke nou pral itilize pou nou fè e pou nou fè l, wè li menm, li rele loop track. So, lè w moute sou website misye ki se Gaspo Producers, w ap ka tcheke loop track epi w ap jwenn li. Se yon plugin ki vrèman enteresan, ki gratis, e avantaj sa l gen, l gratis. W ap kapab itilize l pou fè loop oubyen pou w ka itilize l pou fè nenpòt lòt bagay tou. Ok? Alò, sa m te bliye di tou, se ke ou sipoze konnen a ki tempo w ap mete chan an, ok? Fò w gentan prepare tempo a nan tèt ou pou w kapab kreye loop la e pou l ka mache avèk tempo a. E mwen menm, mwen gen yon aplikasyon sou telefòn mwen ki ban m tempo a. Ou konprann? Gen yon aplikasyon sou telefòn mwen, m just tape l, epi li ban m tempo a. Se li m pral itilize la kounye a pou m kapab wè a ki vitès egzakteman m bezwen pou m ka mete l ladan l. E nou menm ki mizisyen, n ka download aplikasyon sa, li rele Tempo Tap. A ki, kòm se yon 4 4 li ye, à qu'il est beau de voir des, ok? M tape l 4 fwa, li ban mwen la vitès m vle la ki apeprè 83, so m ap jis mete l a 85. M ap mete l a 85, paske m pa bezwen chan ni twò dousman, ni twò cho. So, 85, la sipoze anfòm la. Se pou stil m bezwen nan. À qu'il est, tap, tup, tap, tup, tap, tup, tap, tup. Ok? So, se nan sa m bezwen. So, kounye a nou wè m gen plugin nan la. Ok, m gen kick ladan. Sa yo ki clap. À qu'il est beau. Ok, sa se yon ide m gentan ap kòmanse travay nan tèt mwen la, kòman m pral mache l. À qu'il est beau. Jan nou wè m t ap bat men m nan. So, se konsa m pral kòmanse, m pral mete yon clap, jis pou m kapab kòmanse gen yon ide kòman m pral kreye loop sa, ok? À qu'il est beau. M ka kòmanse a sa an atandan, jis pou kapab kòmanse avèk tempo a, ok? Nou pral kòmanse anrejistre sa. À qu'il est beau. Ok, so m gentan fin anrejistre sa. Alright, e an quantize li. M fè sèten ke tout bagay byen chita. Ok. Si l enpe twò vit, an m desann li a 80. Ok, so sa ka kòmanse mache. E m ajoute yon clap. M just duplicate sa, m fè yon dezyèm nan menm, se menm plugin nan toujou. Ok, m mete clap sa pito. Ok. Qu'il est beau de. Ok. So, sa plizoumwen bon, wi, but m toujou fè sèten m quantize yo, pou m fè sèten tout bagay chita byen. À qu'il est beau de Ok. Ok, m kòmanse gen yon ti loop k ap mache. Enpòt loop la, loop se pa batri, ou konprann, so m pa ka al met yon pakèt bagay ki pou pral vin sanse ranplase sa batè a li menm li pral fè. Ok, m pral ajoute yon shaker, e m panse ki p ap mal. 2, À qu'il est beau. Ok, ajoute shaker sa. Ok, nou wè la, e m gentan kòmanse gon ti loop k ap mache. Konprann? Oh, ann ajoute kòbèl sa. N ap ajoute yon kòbèl. N ap ajoute yon gong. Sa ap bèl. À qui le bonheur Ok, nou ajoute cowbell sa. Ok, m pral wè si m pral ajoute yon ti tanbou kounye a la. À qui le bonheur. Ok. Ok. M pral ajoute ti sa la. Ok. Wè. Bon, sa se te jis yon ti demonstrasyon pou m te montre nou kòman n kapab gentan kreye yon ti loop. E jan nou konn wè m konn kòmanse mizik yo, m te mete ti bagay la ap mache. So, m ba nou modèl kòman m kòmanse. Epi, kounye a la, epi m just m kapab mete tout ansanm. M mete tout sa yo ansanm la. Epi, w konprann. M mete yo anba yon sèl folder. Epi, alright, so kounye a la, si m ap mikse, m ka mikse tout ansanm yon sèl kote. M bezwen tande pati sa un peu plus. Ok. M pa bezwen mete twòp bagay sou yo non. Ok. Ok. So, kounye a la, m sanse m gentan fin kreye. Wi, m delete bagay yo, Bondye. So, lè sa rive, ou konprann, lè sa rive w nan Logic Pro oubyen nenpòt lòt DAW la, m panse se menm bagay la. Se ou fè, ou oblije fè Command Z pou retounen avè l. Ou konprann, se si w pa aksidantèlman efase yon bagay ou t ap travay, oubyen Command Z pou kapab retounen avèk li. Ok, so, m ba nou yon ide, ou konprann, de kòman m kreye loop la. Epi kounye a, epi, kòm m ka kòmanse sèvis la avèk sa, m pa gen kick ladan l, m pa gen yon seri de bagay ki pral anbouye pou batè a, ou konprann, m pa konn ki bagay ki pral kouvri batè a, eksetera. Ok. So, donk se kòm se sa sèlman m t ap travay, m ap retire l epi m ap prale, m ap bounce li out. Ou konprann? M ap bounce li, epi, poukisa, ou konprann, epi m pral bounce li out, m ap mete l yon kote. M gentan gon folder ki fèt pou loop deja. M mete l ladan l, nou ka rele l, ok, bon m rele l Akilèbo. M ta di m fini avèk sa la. Lòt etap la, se yon lòt etap ke m gen pou m fè yon videyo anplis sou li, pou m montre nou kòman m itilize l anndan legliz la menm. Sa jodi a te plis fokis pou m montre nou kòman dèfwa m fè yo. M gon lòt pou m montre nou, pou nou menm ki gen Ableton Live, pou m montre nou kòman mwen itilize yo nan Ableton Live. Ok. Alò, e sa se pou lòt etap la. Ok, so kounya la, e lè m fin fè l, m fin kreye yo sou Logic Pro, m travèse yo avèk yo sou Ableton Live, kote ke Ableton Live se la ke mwen, se sa ke mwen itilize lè dimanch, ou konprann? So, kounya la, pou m just ban nou egzanp sa ke mwen sot fè a la, ou konprann, kòm se yon senp ti bagay li ye, m pa bezwen tout sa yo, m mèt delete sa yo la pou le moman. Se yon sèl audio m genyen. M pa pral, jodi a e pa Ableton m pral vrèman fokis sou li, se jis m ap montre nou kòman pwosesis la fini. Kounya lè m te fin save sa m sot fè sou Logic la, folder a tou moute sou Ableton Live, kounya m pral chèche sa m sot kreye a ki rele Akilèbo, ou konprann? Akilèbo, m ap pran m travèse avèk li la, m mete l nan yonn nan sa yo. Ou konprann? Epi kounya fò m vin aranje li tou. Fò m vin aranje li. Lè w vini avèk yon nouvo bagay nan, yon nouvo kòmsi yon loop, nenpòt sa w vini avèk li nan Ableton, ou sipoze vini sou bouton warp sa. E ou ouvè l, fèmen l, ouvè l, ou fè sa plizyè fwa pou Ableton Live kapab rekonèt tempo a, paske dèfwa l konn pa rekonèt li. Tankou kounya si n eseye jwe li, ou ka wè. An m gade èske l ap tou bon oubyen èske m ap gen chanjman pou m fè ladan l. Gon ti reta tou piti ki bezwen pou nou kapab wè li. Si m avanse sa lejèman. Ok, li gentan bon. So li enpòtan la pou jere sa yo nan Ableton Live la. Pou kapab jwe l san pwoblèm. Men kounya nou wè Ableton di li rekonèt mizik sa, li a 158. Ou konprann? Sa se sa Ableton rekonèt tempo a ye. Tandiske nou sonje se a 80 n te mete l. Dèfwa sa rive. Ou konprann? Si w al eseye, si m al eseye mete l a 80, li pral vrèman mal pase sou Ableton nan. Li pral vrèman mal pase si m al mete l a 80 an. ekstrèmman mal pase. So, e sa k fè lè w wè m te fèk vin avè l sou Eboton, m wòp li, epi kounya e pou m ka mete l nan sa Eboton ban mwen nan. 158, te gen yon bagay dèyè l wi. An eseye la. 158.93. 158.93, se sa l te ye. Ok. Sa vle di kounye a lè w vin avè l sou Eboton Live la, Eboton nan ba w aksè si moun nan ap prale pi vit oubyen si l pral pi dousman, a lèd de Eboton nan w kapab jere sa byen fasil. Si moun nan ap detone la, li prale pi vit, m ka just vin nan Eboton nan la, epi m ap swiv li. Si w gen yon bagay pou kontwole Eboton nan, epi pou m ogmante tempo oubyen diminye tempo a, sa depan. Ou konprann? Alò, sa, Eboton nan se pou yon lòt fwa. Jodi a e te sou Logic la m te bezwen fokis avè nou pou m te montre nou kòman mwen kreye l. Ok, Bondye beni nou fanmi m yo. A la pwochèn, jan m di nou an, m ap travay pou nou, pou m rive mete yon pakèt loop disponib pou ou, konsa ou menm ou p ap bezwen al nan pwosesis al travay li a. Ou konprann? M ap tou fè travay la pou ou an background. Ou menm lè konsa, se jis w ap nik gen package la, ou tou genyen ni, epi w ap itilize diferan sa w vle. Ou konprann? W ap nik pran son sa w vle a pou chan w ap chante a, epi ou menm ou fè rès travay la. Ok, Bondye beni nou, se te zanmi pa nou frè Mackenzie. A la pwochèn, babay.